Yon gwo salitasyon espesyal ak tout bèl fanatik mwen yo. Mwen salye nou, tout nouvo, nouvèl fanatik mwen yo. E mwen voye yon gwo bizou pou tout ansyen fanatik Mia ki toujou pran pasyans. Nou toujou ap swiv mwen sou chanèl la, mwen di nou mèsi anpil. Jan ke nou ap gade la timoun, se yon ti epis mwen vini avèk li pou nou. Pou mwen te fè epis mwen an, mwen te achte pwavwon, oubyen nou kapab di piman dous, wouj, jòn, vè. Epi mwen te achte pwawo, gen moun ki di powo tou. Ok, mwen achte lay, tout bagay nèt pou mwen mete nan epis mwen. An nou prepare l. Ok, pou mwen kòmanse, mwen koupe tout anba pwawo a. Epi mwen pral lave yo. Sa k fè mwen koupe l konsa, pati anba sa yo, yo pa gen anpil tè ladan yo. Mwen jis koupe yo nan yon mezi kote ke ki pa gen tè. Epi mwen pran pati anlè a ki gen fèy yo pou mwen lave yo apa. M ap retire yo youn aprè lòt paske pati anlè yo toujou renmen gen tè ladan yo. La, mwen lave premye pati anba ki ankò pi fasil, epi mwen pral pwòpte pati anlè a. Timoun, mwen tèlman kontan, mwen santi m kontan anpil pou fason ke nou ede mwen avanse avèk chanèl la. Mwen di nou mèsi. La mwen deja lave tout anba yo, epi kounye a m ap koupe pwavwon yo oubyen piman dous. M ap retire grenn yo, epi m ap lave yo jan ke nou wè mwen fè a. M ap pran napkin, m ap mete yo sou li, sou napkin nan pou yo kapab seche, pou dlo ka sòti ladan yo. E se konsa, timoun, m ap travay. Mwen pral lave tout anlè yo. Mwen pral koupe yo pou mwen kapab blende yo. Ou menm ki renmen videyo Mia yo, toujou pataje, kòmante, kite yon like, di sa ke ou renmen, si jan m fè l la, si ou renmen l, èske se konsa ou menm si ou ta fè l? Ou ta fè l, kisa ke ou t ap ajoute, mwen menm mwen pa ajoute, e kisa ke mwen ajoute ou menm ou pa renmen. Sof ke nou ap wè nan pati sa, mwen pa mete pèsi, paske lè mwen t al achte bagay yo, mwen pa t jwenn pèsi, men mwen toujou genyen pèsi sèch lakay lan ki pa tèlman grav. Ou menm si ke ou vle ajoute pèsi, se ankò mye. La mwen ta pral koupe yo. Ok, lè mwen pral koupe yo, mwen jis mete yon gan nan men m, epi mwen mete yon pwotektè, mwen pa menm mare l, paske li te deja fin ankò nan nwit. Se jis pou devan rad mwen pa t sal. Se konsa timoun, la m ap koupe tout bagay yo nèt, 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 nou konnen. Mwen pa t koupe yo. Oparavan, m te kòmanse koupe yo pi piti, men lè m vin imajine kouto ap fè twòp bri, li deja ankò nan nwit e m pa t vle pou mari m te leve timoun. Mwen koupe yo gwo, gwo bout pou mwen kapab blende yo. Ou menm, si w konnen ke blendè w la, li pa fin nòmal, ou ka pran san w, epi tou, ou koupe yo byen piti, byen fen. Li ap ankò bon pou ede blendè a. Pandan ke mwen ap koupe yo a timoun, m ap tou pwofite envite nou, dimanch, si Dye ve, Mia ap fè yon live timoun. Anpil moun toujou ap di, yo pa janm wè Mia, yo pa janm wè Mia. Yo toujou wè ti videyo mwen yo, men yo pa janm wè m vrèman. Èske se mwen menm ki ap fè manje a, yo jis tande vwa m. Ok, dimanch, si Dieu veut, ki ap 17 novanm 2024, m ap fè live lan kòmanse nan 9 è di maten, ok. M ap tann nou tout, tout zanmi, tout fanmi ki di ke yo pa konn wè m yo, m panse nou ap wè m ya. La, mwen deja fin koupe tout anba yo nèt, kounye a la, mwen wè pi a te vrèman gen anpil bagay sou li pou mwen te retire ladan l, pou pa t gen twòp bagay gaye, mwen te jis kòmanse blende. Pou mwen te blende yo, mwen ajoute lwil, mwen ajoute vinèg. Ou menm, si ke ou pa renmen mete vinèg, li opsyonal, ou gen dwa pa mete l. Men mwen menm, mwen pa renmen mete dlo. Gen moun se dlo yo renmen mete. La, mwen mete 2 ti gode, ok, mwen mete 2 ti gode lwil, mwen mete yon gode vinèg, epi tou mwen pral blende l. Timoun, mwen fèk vini nan kay sa, mwen pa t konnen si tout tomat yo pa t bon, oubyen kòman m kapab di miltipriz, yon bagay konsa, yo pa fonksyone timoun. M mete l nan yon premye li pa bon, nan yon dezyèm li pa bon, m te jis al retire microwave lan pou mwen kapab mete li. Si nou wè m al blende li byen lwen konsa, ki pa yon gwo pwoblèm. M ap blende premye pati a ki gen yon bèl diferans kote ke se tout pati anba yo mwen mete ki rann epis mwen an trè blan. E sa nou wè m t ap mete avèk men m nan, m te pran ak 2 men m nan, se lay, ok, se lay mwen mete, mwen mete yon bòl lay ladan l paske mwen renmen lè epis mwen gen anpil lay. E se konsa mwen ap ajouda, mwen ap ede blendè a, nan sans mwen ap ede li, mwen ap melanje l pou kapab ede blendè a pou pa gen twòp fòs. Nou konprann trè byen kisa ke mwen vle di nou. Epi mwen pral kontinye koupe rès yo pandan premye pati a blende. Mwen ap ajoute lòt bagay toujou. Mwen p ap fin koupe tout epis lan pou nou wè e pwawo a pou nou wè, paske m pa t vle videyo a te tèlman, tèlman long, li te deja ankò long. Mwen te gentan koupe yon premye pati ki te anlè a, sa se fèy yo, mwen lave yo grenn pa grenn, yo byen bèl, m retire tout tè ki ladan yo, epi mwen woule yo ansanm. Mwen ap koupe yo. Pou tout zanmi gato mwen yo, m konnen nou renmen m anpil paske nou ede m lè mwen fè gato, nou toujou gade videyo mwen yo. E mwen gen anpil zanmi ki te kòmante pou semèn sa, men malerezman, jan ke mwen di nou m fèk vin nan kay sa, mwen te ap e mwen te nan yon eta, mwen ta prale nan yon lòt eta. So, m te pran anpil tan pou m fè tout preparasyon pou m te fè yo. Sa te vin pèmèt ke mwen pa t gen tan vrèman pou m te reponn kòmantè kèk moun. Gen moun mwen reponn yo la se sou 3 semèn. Mwen vrèman dezole pou sa. Ok, m vrèman dezole. Men nou mèt tann mwen yon ti pasyans tou piti. M ap vini avèk gato pou nou. La, timoun, mwen t ap gade, mwen wè lwil mwen an pa t ase. Mwen mete yon ti gode vinèg ankò epi mwen ajoute 2 gode lwil. Mwen ap blende li. Ti diferans ki ap genyen nan dezyèm pati an, se ke mwen mete anpil piman dous, ok, li ap ba li yon bèl koulè. E nou ap wè sa talè, lè ke mwen vide dezyèm pati an nan premye an, n ap wè diferans lan timoun. Li tèlman santi bon, fòk nou ka wè nan videyo a, m pran sant li, m fè, li santi bon. E la mwen ap ajoute yon ti sèl. Gen moun ki pa renmen mete sèl. Zonyon tou, mwen te mete zonyon, nou te wè lè ke mwen t ap koupe zonyon an. Epi, mwen mete yon ti piman pike. Mwen konn mete jiwòf, men mwen pa mete jiwòf jodi an. Si ke ou genyen l, ou kapab mete li, ki pa yon pwoblèm. Men mwen te jis mete piman pike ladan l. 2 piman nou wè mwen koupe an dènye yo, m fè 3 pati avèk yo, se te piman pike yo ye. Ok, la mwen ap ajouda blendè a byen ajouda, paske li te gitan vrèman plen, li te prèske rive nan kantite pou l ta kenbe a. Epi, m ap blende yo. Bèl koulè, timoun. Si w renmen pou epis ou gen bèl koulè konsa, byen prepare, toujou mete anpil bagay nan epis lan pou kapab ba li bèl koulè. Alò la mwen ajoute 3 grenn magi. Si ke ou vle mete magi, ou kapab mete. Si ou pa vle tou, ou gen dwa kite l, paske se si ke ou vle ou mete li. Lè ke ou pral fè manje, w ap toujou mete magi. Men mwen menm, mwen renmen fè sa pou m prepare tout ti bagay yo ansanm. Timoun, si nou wè m pale lan konsa, e pa fòt mwen. M pran tan nan dòmi. M leve epi mwen vini deyò a pou mwen ka pale paske m pa t vle leve pèsòn moun nan kay lan. M pa t vle leve timoun yo ni mari mwen. E mwen vini deyò a pou mwen ka mete voice anba videyo a. Jan ke nou gade la, nou wè dezyèm pati an, li gen yon koulè. Lè mwen mete l nan premye a, mwen jis mistoula li. Ok, mwen byen melanje li. Twazyèm pati an, m pa t montre nou lè ke mwen blende l. Nou ap wè li gen yon koulè vèt anplis lòt yo, paske se tèt pwawo yo ase mwen te blende. Se konsa, videyo mwen an fini. Mwen fin fè epis mwen an, timoun. Mwen gen epis pou mwa. Ok, se konsa mwen renmen fè epis. Mwen konn fè epis ki konn ban mwen mwa, mwa edmi. Ou menm, ou ka fè l. Si se yon blendè ase ou ka blende, ou blende l. Blendè sa gwo timoun, e nou wè chak pase yo li ankò plen. Li vrèman gwo. Se konsa mwen fini avèk videyo mwen an. Mwen renmen nou anpil, anpil bizou, anpil love. Si ke nou te renmen jan mwen te fè epis mwen an, kòmante, pataje, abòne si ou poko fè sa. Epi mwen ap vini avèk yon lòt videyo pou nou ki pa menm ak sa. Pa bliye m 17 novanm timoun. Bizou. M ap pote yon lòt videyo ki pi resan pou nou. Dakò? Mwen renmen nou anpil.